Se ke se yon dwa te gen pwovizyon, li mande li, pa gen di se pa yon pwovizyon ki te mande, m pa gen tèks la nan men mwen, men. Nan kad mouvman pwotestasyon etidyan yo nan Inivèsite Leta yè jedi a, gen yon machin ki boule devan fakilte Syanzimèn, vit plizyè lòt kraze ak kout wòch sou Bwa Vèna, pami yo machin senatè Evalière Beauplan. Palmantè a fè konnen li pa gen tan idantifye endividi sa yo ki komèt zak sa. Evalière Beauplan. Efektivman, m panse ke jodi an se jou travay, jan tout moun konnen jedi se jou de seyans. Donk, mwen menm avèk tout ekip mwen anndan machin mwen, nou kite lakay nou pou n al travay. Donk, lè m rive nan Rivyè, avan ke w pran avni Martin Luther King, mwen wè gon manifestasyon. Donk, se pou manifestasyon avèk anpil moun. Nou eseye kontoune manifestasyon an paske n te evite pase nan zòn manifestasyon an. Manifestasyon an desann vè Teleko, nou menm nou pran Lali. Mwen pase bò makèt Lali, mwen rantre jiskaske nou atenn Lise Marijàn. La m pa nan zòn manifestasyon ditou. Mwen vin dirèkteman devan Monchiz, sou Bwa Vèna. E se Bwa Vèna, mwen tande yon premye bagay ki tonbe nan machin. Donk, lè polisye k avè m yo di m abrite, donk m eseye abrite, m tande bagay k ap tonbe. M pa ka konnen si se wòch, si kisa yo ye. M tande machin ap frape baw, bow, bow, avèk fraka. M santi gon mouvman ki fèt nan kousen aryè la kote m abrite an. E chans pa m, donk gen youn nan polisye yo ki kouri brave danje, misye desann. E misye desann, misye rale zam li, misye tire anlè. Epi gen 2 lòt polisye ki te nan Monchiz la ki wè mouvman an tou, yo tire anlè. M gen enpresyon se sa k vin sove e mwen menm e tout moun ki te la. Men, lè n kontwole kantite kout wòch machin mwen an pran, li pran nenpòt 6 kout wòch. Paske mwen gen retwovizè dwat mwen ki kraze e mwen pran yon kout wòch nan vit dwat avan dwat, li pa kraze. Mwen pran yon kout wòch nan vit aryè lan, li pèse vit lan, l al frape nan kousen aryè la, sou kousen m te chita a. Mwen pran yon kout wòch nan vit aryè dwat, li kraze. Mwen pran yon kout wòch nan vit aryè goch, li kraze. D'où mwen evite di s on atak, paske lè w ap fè politik, fòk ou pa toujou mezentèprete de bagay, ou toujou kite se opinyon an ki kalkile. Nou te nou kat, m te gen chofè mwen, mwen menm avèk 2 polisye. Donk manifestasyon an, m pa t rantre ladan l. Mwen wè l depi nan zòn Rivyè. D'où m pa konnen kiyès. D'où mwen evite Rivyè, olye m pran Bwa Vèna vè Teleko, mwen evite m pran Lali. D'où m vin tonbe devan lise Marijàn. La m pa nan zòn manifestasyon ditou. Menm si ta gen manifestasyon, li pa nan zòn kote m ye. Mwen vin pran kout wòch yo nan zòn Montchiz ki nan entèseksyon Bwa Vèna e wout ki mennen vè ministè de la Jistis. Kisa w konprann de sa ki pase a? M entèprete l 2 jan. 1, m di yon premyè ipotèz, li gen dwa se manifestasyon an, gon gwoup de nèg ki devan, ki fè advent a manifestasyon an pou kreye panik, tou kòm li ka yon sib. A ki refleksyon ou di ou fè referans? Refleksyon m, mwen di ke piske m te gon manifestasyon m te wè nan zòn Pon Moren, donk m gen enpresyon gen 2 gwoup ki devan, e se yo k atake machin nan, piske se yon machin sèvis de Leta. Men nan, men yo fè m medite le fè ke m pran tout kout wòch la mwen sèl. Ò, se yon liy machin ki sanse nan zòn nan. Majistra prensipal Tigwav la eksprime tèt chaje l genyen pa rapò ak zak ensekirite ki ap fèt nan dènye jou sa yo nan komin nan. Jean Samson Limondji pwomèt pou l travay avèk otorite lajistis ak lapolis nan site Faustin Soulouque la nan lide pou arete tout bandi pandan l mande kolaborasyon popilasyon an. Eugène Raymond. Majistra prensipal komin Tigwav la, Jean Samson Limondji montre preyokipasyon li genyen devan fenomèn ensekirite a ki rekòmanse timidman andedan site Faustin Soulouque la. Se prèske chak swa nèg ak zam ap fouye moun nan divès zòn nan komin nan, vyole fanm yo kwaze sou wout yo. Majistra Jean Samson Limondji fè konnen li pral travay ak otorite lapolis, lajistis pou konbat fenomèn ensekirite a. Sa k bay tèt yo non jeneral, ki rele tèt yo baz, tout kalite bagay, yo pa la. Nou gen yon bòn kowoperasyon avèk komisarya Tigwav la, avèk komisè la, ki ap travay ansanm avè nou, n ap travay kòt a kòt pou n jwenn yo. Bandi pa gen ni fanmi ni zanmi. Jodi a l ap piye moun ki nan lari a ke l pa konnen demen maten lè l pa jwenn. Men yo menm tou fò yo vijilan. Paske moun k ap fè zak yo, se pa, yo pa kache. Se devan yo ye, yo konnen yo rele komisarya a, oubyen l rele nan meri a pou l di men entèl entèl, men l la, se li k ap fè tèl zak, tèl zak. Paske lè w pa denonse l la, enben sa k vin rive? W ap viktim kanmenm. Paske gang yo, se pa lapolis avèk lameri sèlman ki ka demantle yo, ni polis minisipal la sèlman avèk polis nasyonal la. Ou menm kòm sitwayen, ou pi enpòtan nan demantle gang yo, nan bay enfòmasyon ke w genyen. Se pa enfòmasyon ou pral bay on moun ki pral rele bandi a pou l di men sa w sot di l. Fòk nou di anpil moun ki viktim anba fenomèn ensekirite a lage responsablite a sou do responsab edh yo nan komin Tigwav, yo di ki pran kouran bò 2 zè ou 3 zè nan maten. Viktim yo di depi edh fin pran kouran, nèg ak zam achte kominote a lajan kontan. Eugène Raymond, Tigwav, Vision 2000. Mèsi Eugène Raymond. Responsab Konsòsyòm Nasyonal Pati Politik Ayisyen yo kontinye denonse arestasyon ilegal Guy Philippe ki twouve l nan peyi Etazini, malgre desizyon Guy Philippe pran pou l plede koupab. Responsab konsòsyòm lan di y ap tann dewoulman pwosè senatè eli Grandans lan. N ap envite w koute 2 responsab Konsòsyòm Nasyonal Pati Politik Ayisyen yo, Guy Roméus ak depite Ronald Etienne. Nou menm nan Konsòsyòm Nasyonal Pati Politik Ayisyen yo, nou toujou di l e n ap kontinye di l ke zak kidnapin ki te fèt sou senatè Guy Philippe 5 janvye an, Konsòsyòm nan toujou kondane daprè atik 41 konstitisyon an ki di yo pa gen dwa fòse on sitwayen kite peyi l ni depòte on sitwayen kite bout tè papa Desalin nan. E jiskaprezan, konsòsyòm nan toujou rete nan fòm. E konsòsyòm nan pa janm pale de fon an, e nou pa janm pale de lavi prive senatè Guy Philippe, paske l gen dwa ak vi prive l, nou pa janm rantre nan detay sa a. Pozisyon konsòtyòm nan te toujou di ke arestasyon te arbitrè e ilegal, n ap toujou di arestasyon 5 janvye a se yon bagay ki pa respekte les droits de la personne. N ap toujou di l, sa k pou anpeche n di l, puisque les faits sont là, la Constitution est toujours là, e arestasyon sa a, li te vyole tous les principes, tous les vœux de la Constitution. Pa gen anyen k pou anpeche n di l, nou te konn di l, n ap toujou di l. Nou p ap entèveni dans les questions de justice américaine, nou konnen gen anpil bagay, se de pwosedi, se de fòm ke yo ye. Nous attendons le verdict des États-Unis, des tribunaux américains du 5 juillet pour que nou menm, au niveau du consortium, pou n fè yon point de presse sou sa. Guy Philippe plede koupab, kijan ke nou menm nou konprann sa? Nou p ap fè ankenn kòmantè sou kesyon sa yo, en attendant que le 5 juillet, que le verdict des tribunaux américains pran sur la question Guy Philippe. Ansyen responsab konsòsyòm nan, Jean Daniel Joseph, te di ke Guy Philippe blan kou nèj, donk jodi a Guy Philippe plede koupab. Èske l te twonpe l? E aprè le 5 jiyè ke n ap pale de sa. Sa pa sifi pou kase rit batay nou an. N ap toujou rete atache ak prensip nou, nan prensip demokratik. Ki di kisa? Prensip konstitisyonèl, e se sa yo. Nan fason don y ap anlve moun, fè de zak kidnapin sou sitwayen ayisyen, depòte yo nan tè etranjè, n ap toujou defann sa. Senatè Grandans lan Jean Rigaud Belizaire ki te vini ak rezolisyon nan Sena a denonse denonse 4 kòlèg senatè li yo ki mande poukisa ki li mande poukisa se konnya yo denonse rezolisyon an avan desizyon Guy Philippe plede pou l te plede koupab. Li fè konnen ke 2 senatè Evalière Beauplan ak Nenel Cassy se lach pandan li estime y ap chèche pwofite rebondisman a nan afè Guy Philippe la. Jean Rigaud Belizaire te nan mikwo Yandy Francidel. Paske pami 4 kòlèg yo, te gen 2, se 2 absanteyis total. Kiyès? Ke m konsidere kòm 2 lach. Kiyès yo ye la? Se senatè Beauplan e senatè Nenel Cassy. Depi m rantre nan palman an, sou 4 la, gen 2 lòt ki konn vin nan seyans. Mwen menm, se jan de lach, m kwè Ayiti pa bezwen yo. Oubyen moun ki gen kouraj, moun ki kapab, lè gen yon dosye k ap debat nan enterè nasyon an, pou chita anndan seyans, pou vini avèk dè prèv, epi lè sa a, w ap eliside tout moun, w ap plis itil a nasyon an. Mwen menm, m kwè ke se dè fuit an avan. Poukisa senatè sa yo, yo pa t rete nan seyans lan, 1. Dezyèmman, lè rezolisyon an te fin vote, yo pa t denonse rezolisyon. Poukisa yo tann se lè senatè Guy Philippe fè ave, epi lè sa a yo vin parèt pou montre w se vedèt yo ye, se yo k renmen peyi a, se yo k te konn kiyès ki koupab, kiyès ki pa. Nou menm nou te gade la forme de l'arrestation, piske lalwa ayisyèn etabli kòman pou fè yon arestasyon. Premyèman, yo di w ke fò w prezante manda a sitwayen ke w vle arete a. Nan arestasyon sa a pa t gen manda. Dezyèmman, nan atik 41 konstitisyon an li di klè, okenn Ayisyen pa dwe depòte. Efektivman, mwen pèsonèlman, m fè kanpay elektoral ansanm ak senatè Guy Philippe, men mwen menm m pa ka di w egzakteman kiyès ki nan fon kè l, ki aksyon ke l te pwodui nan tèl moman ou pa tèl moman. Sètadi ou pa t ap fonksyone ak Guy Philippe an konesans de koz? Nou t ap fonksyone, nou t ap fonksyone ak senatè Guy Philippe, se zanmi m, m kapab di w sa, nou menm nou pa pral renye. Zanmi an fò wi, senatè. Non, zanmi yon moun, ou pale ak moun nan, men gen de bagay lan vi yon moun, menm lè l zanmi w, ou pa konnen. Lè. Senatè Pierre Paul Patrice Dumont fè konnen rezolisyon Sena te vote kont arestasyon Guy Philippe la te vize defann souvrènte peyi a. Senatè Carl Murat Cantave konfime anbasad amerikèn te anile viza li apre vòt rezolisyon Sena Repiblik la 14 mas pase a ki kondane arestasyon senatè Grandans, senatè eli Grandans lan Guy Philippe. Senatè Carl Murat Cantave fè konnen se konsil jeneral ameriken an nan peyi Dayiti ki te enfòme l de desizyon sa a. Senatè Pierre Paul Patrice Dumont pote ayè jedi a 2 presizyon sou desizyon l te pran pou remèt Trezò piblik sibvansyon 1 milyon goud li te resevwa pandan peryòd Paskal la. Li esplike desizyon sa motive l parapò ak mank transparans nan prensip sibvansyon yo bay senatè yo, malgre sibvansyon an enskri nan règleman enteryè Gran Kò a. Pierre Paul Patrice Dumont t ap reponn Yandy Francidel. Thomas Lalime te ekri yon atik sou Nouvelliste ki te itilize atik 6 konvansyon sa a, e aprè mwen menm m al nan konvansyon an menm. Li di depi ou se yon eli, ou se yon fonksyonè, depi ou resevwa kòb nan men yon moun, ke se pou ou, ke se pou bay yon moun, se an echanj de travay ou ke w ap fè ki fè ke yo ba ou l la, se koripsyon. A pati de se moman, m pa t kapab bay yon eksplikasyon sou resepsyon an. Mwen te di w ke m te nan yon emisyon, e nan emisyon sa a mwen te di, si yon sibvansyon fèt sou non m kòm senatè, e ke mwen pa genyen yon sètitid sou legalite li, m ap mete li sou kont ke m swete ouvè pou mwen ensite Leta ayisyen fè yon stad, m ap nouri kont sa a avèk kòb sibvansyon sa a. E a se moman la, lè m deside fè l apati de konpreyansyon m de pwoblèm nan, e mwen menm, gen moun ki di se presyon m pran. Men wi m pran presyon. Pawòl la, ou kapab vin pran l pou ou, e li kapab enflechi yon pozisyon ke w genyen. Èske w te oblije resevwa sibvansyon an, Senatè Pepe Dumont? Men se sa m sot di w la, se yon sibvansyon ki nan règleman Sena a, se yon sibvansyon ki nan bidjè. Prezidan Sena a, kestè lan voye lèt bay ministè dè finans, di ministè dè finans, nan kad sibvansyon de, dabò te kanaval, dezyèmman pou Pak, epi genyen 3 lòt, yo fè rekizisyon an e yo voye kòb la, yo voye chèk la bay chak senatè. Apati de moman ou efektivman mwen konstate ke manke nètete nan prensip sibvansyon pou yon parlemantè lan, lè sa, menm si ke mwen te gentan fin distribye 1 milyon de goud lan, m te estime ke fòk mwen te remèt kòb la. Kèk jou avan fèt travay la, 1 me k ap vini an, platfòm sendika izin tekstil yo denonse move kondisyon travay nan sektè sa. Platfòm lan mande gouvènman fè yon entèvansyon epi reklame 800 goud kòm salè minimòm pou 8 èdtan travay. Platfòm izin sendika tekstil yo anonse 2 manifestasyon k ap fèt an menm tan lendi k ap vini an nan komin Pòtoprens ak Wanament. Michelet Xavier. Sitiyasyon moun k ap travay nan faktori yo vin pi difisil akoz goud la ki pa sispann pèdi valè l devan dola ameriken an. Nan kèk jou ankò, se pral selebrasyon jounen fèt travay la. Platfòm sendika izin tekstil yo pa sispann denonse move tretman moun k ap travay nan sektè sa a ap sibi. Yè maten, nou gen yon kamarad nan HH Textile, yon gwoup bandi lourdement ame ke patwon an itilize pou entimide e frape yo paske y ap goumen kont imilyasyon ak represyon y ap sibi anndan faktori rad yo. Lè w ap gade konpòteman yo pa bon pou nou menm menm. Lè fi yo gen mansyèl yo, yo pa ka jwenn sèvyèt ijyenik alè, se deyò pou yo mete yo jis pou y al achte l avèk kòb pa yo. E nan sans sa nou mande direksyon izin nan pran responsablite yo. Platfòm sendika izin tekstil yo deplore lefèt y ap fòse yo peye 13 pousan nan ti monnen y ap ba yo a kòm taks pou yon seri sèvis yo pa janm gen chans benefisye. Télémaque Pierre se pòt pawòl platfòm nan. Egzekitif la ak palmantè ap gonfle privilèj ak pouvwa yo pandan valè reyèl salè nou ap bese chak jou pi plis. E y ap mande pou nou peye 13 pousan enpo san nou pa jwenn ankenn sèvis tankou kouran, bon wout, lekòl, lopital elatriye. Responsab Plazit yo pran abòt reprezantan yo nan Konsèy Siperyè Salè a, Fignolé Saint-Cyr, ki daprè sa yo di, konpòte l tankou yon maryonèt nan men patwon yo. Yo te pwofite denonse tou responsab yo nan Federasyon Fòs Ouvriye Ayisyen yo, ki fè konnen yo pa antre nan lojik ogmantasyon salè minimòm ouvriye tekstil yo. Nou denonse Fignolé Saint-Cyr. Mesye sa a, se yon mesye ki la, k ap twouble lapè ouvriye yo. Nan sans ke patwon yo itilize nèg sa yo tout tan. Pa egzanp, nan lane 2014, menm nèg sa yo manniganse yon plan pou yo friz salè ouvriye yo pandan 3 zan. Ane sa ankò, si w gade sa, w ap wè se yon òganizasyon ki rele CFOH ansanm avèk la CAT ki mete tèt yo ansanm, yo di yo pa enskri yo nan lojik pou ogmante salè minimòm nan ane sa a nan le sektè tekstil. Sa se sèlman pawòl yon patwon pou ta tande di yon bagay konsa. Pandan tout preparasyon deja fèt nan nivo egzekitif la pou lansman karavàn chanjman prezidan Jovenel Moïse la nan depatman Latibonit, premye me k ap vini la, Platfòm sendika izin tekstil yo bay manm li yo randevou nan menm dat sa a. Yo antann òganize lendi premye me k ap vini la 2 mach pasifik k ap fèt nan menm moman, youn nan Pòtoprens, lòt la nan Wanament, nan lide pou fòse gouvènman an peye tout anplwaye k ap travay nan tout sektè nan lavi nasyonal la, an patikilye moun k ap travay nan faktori yo, 800 goud kòm salè minimòm pou 8 èdtan travay ak avantaj sosyal. Nou menm nan 3 sendika ki fòme Platfòm Sendika Izin Tekstil yo, Plasipo, n ap òganize 2 gwo mach pasifik jou k ap lendi premye me 2017 la. Genyen yon mach k ap fèt nan Wanament epi yon lòt k ap fèt nan Pòtoprens. Pou Pòtoprens, n ap rasanble apati 8 è nan maten devan Pak Endistriyèl Sonapi pou nou lonje wout Ayewopò a, vire sou wout Pis, rantre Dèlma 3, Dèlma 18, ri Sanfil, ri Lama, direksyon Channmas pou nou al bout devan plas Desalin. Nou menm, sendika ouvriye Codevi Wanament, mach la ap kòmanse devan pon Codevi, devan izin nan. N ap pran wout Gaya, n ap pase nan ri Libète, n ap monte pou nou pase nan ri Ekleraj, vire ri Antèman, ri Senpyè, pou nou vire devan ministè Afè sosyal ak Travay e pou nou vin bay yon mesaj devan plas Notre Dame Wanament lan. Li enpòtan pou n raple, salè minimòm nan se yon lajan tout moun k ap travay ki gen plis pase 18 an dwe resevwa. Li varye daprè kou lavi a ak ogmantasyon salè anplwaye a. Salè minimòm nan dwe revize chak ane. Michelot Xavier, Vision 2000. Mèsi Michelot Xavier. Nan Gonayiv, anplwaye direksyon depatmantal ministè travo piblik te òganize ayè jedi a yon mouvman pwotestasyon nan lokal enstitisyon an. Yo t ap mande otorite yo pou peye yo plizyè mwa travay san peye, yon ogmantasyon salè epi pi bon kondisyon travay. Pwotestatè yo te fèmen pòt biwo depatmantal MTPTC a nan Site Endepandans lan depi mèkredi pase a. Exalus Mergena. Yo te plizyè dizèn anplwaye nan direksyon depatmantal ministè travo piblik, transpò ak kominikasyon, MTPTC Latibonit, k ap òganize mouvman sa. Pwotestatè yo ki te gen nan men yo pèl ak bout mamit ki sèvi yo kòm enstriman nan kad mouvman sa, ap mande pou otorite yo peye yo 5 mwa aryere salè. E revandikasyon nou la, se swit avè a dè movè trètman ke n ap sibi bò isit lan. Depi byen lontan, e chak moman yo ban nou pawòl. Nou te fè eseye fè yon mouvman deja. Yo te di nou se tranzisyon. Si nou wè e kondisyon travay nou pa ka amelyore, se paske se tranzisyon ki genyen. An nou tann yon gouvènman stab monte. Alò, gouvènman Jovenel la vin monte, nou gade se menm trètman yo, nèg pa ka touche. Imajine w jounen jodi a la, nou gen 5 mwa depi yo pa gade nou menm. Konbyen kòb w ap touche pa mwa? 6000 goud pa mwa. E nan 6000 goud la, yo pran ladann ankò. Lè yo pran ladann ankò, ou pa gen dwa a ledikasyon, ou pa gen dwa a lasante. Men, w ap viv nan jounen jodi a. E yon dola ameriken, konbyen kòb li ye jounen jodi a? Prèske 100 goud. Nou gen 5 mwa, yo peye nou 2 mwa asenisman. Men kòb lokasyon nou se chak 3 mwa l vini, kòb nou poko vini, yo pa peye nou. Anplwaye grevis yo k ap mande tou ogmantasyon salè fèmen pòt biwo MTPTC a depi mèkredi 26 avril la, sa ki lakoz tout aktivite paralize nan enstitisyon an. Jan w wè lakou a bloke la, nou pa gen pwoblèm avèk pyès enstans jiskaske revandikasyon nou pase, lakou a l ap rete jan w wè l la. Sa nou mande kounye a, se pou nou touche, ogmante salè nou. Toutotan yo pa met peye nou nan pri pou nou touche, nou pa pral travay. Anplwaye MTPTC Gonayiv yo pwofite mande depa direktè depatmantal enstitisyon an, enjenyè Frantz Saint-Ilien, ki daprè yo p ap travay nan enterè yo. Exalus Mergena. Byenvini nan dezyèm pati jounal Nouvèl Isit Nouvèl Lòt Bò. Nan okazyon jounen entènasyonal jèn fi nan sektè nouvèl teknoloji kominikasyon an, Konsèy nasyonal telekominikasyon òganize ayè jedi a yon konferans deba sou tèm Jèn fi kenbe teknoloji pou louvri chimen. Pandan konferans sa, direktè Konatel la Jean Marie Altema te remèt pri Akaton ki te òganize pou fanm yo. 2 loreya yo se Amanda Alcidor ak Laguerre Vely. Ann koute deklarasyon direktè Konatel la Jean Marie Altema nan mikwo Dominique Jean Baptiste. La rezolisyon 70 te mande tout peyi manm de l'OIT yo pou ke yo kapab selebre jounen entènasyonal jèn fi lan sektè teknoloji le katriyèm jedi de chak ane. Donk ane a, 27 avril, n ap selebre jounen sa a. Objektif aktivite sa a se premyèman sansibilize medam yo, montre medam yo kijan yo kapab jere tèt yo atravè zouti teknolojik yo. Nou gen yon ansanm daktivite ke nou te reyalize, pa egzanp yon akaton ki se yon konkou de kodaj, genyen 16 jèn fi ki te patisipe, tout medam yo te ekselan, men jiri a ki te konpoze de fanm tou, te chwazi youn nan ekip yo ki te genyen pri akaton. Nou gen delegasyon dan le sid, Okay, dan le nò, o Kap Ayisyen e o Gonayiv pou al fè konferans avèk jèn fi yo pou menm travay ke n ap fè la lan Pòtoprens lan, li rive jwenn medam ki lan vil de pwovens yo tou. Èske CICO ka pèmèt fi yo an kèlke sòt emansipe? Nou vize tout moun, men jodi a se yon jounen entènasyonal pou jèn fi nan sektè a, donk nou te vle ke jèn fi nan sektè a sansibilize jèn fi k ap vini pou ke yo kapab, jan nou sot di an, anbrase metye ki gen rapò avèk teknoloji. Gen yon delegasyon frankofoni ki fè yon vizit koutwazi yè jedi a nan Sena Repiblik la. Manm delegasyon sa a ak biwo Sena Repiblik la te pale sou kòman donk de enstitisyon yo ka kolabore daprè prezidan Gran Kò a Youri Latortue. Direktè sèvis imigrasyon an, direktè jeneral ministè enteryè, responsab direksyon teknik enfòmasyon ak kominikasyon nan ministè enteryè te rankontre laprès yè sou aktivite imigrasyon mennen. Gen 310 000 paspò ki pwodui sou yon total 379 demand. Marie André Bélange. Aprè sèlman 15 jou nan tèt sèvis imigrasyon, Joseph Cianciulli bat bravo lakontantman pou avanse li di ki genyen nan fè paspò yon mwa aprè yo te louvri kèk lòt sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite nan peyi a. Malgre kèk moun ki bezwen paspò ap plenyen paske kèk nan sant sa yo ap mal fonksyone, li fè konnen bò kote pa l, sant sa yo ap byen mache. Joseph Cianciulli. N ap avanse a ti pa e mwen panse ke avan lontan, sa nou rele backlog la, tout dokiman sa yo ki an reta yo, kwè m si nou vle, l ap redui a yon minimòm ki p ap menm gen nesesite pale de li paske l ap yon ti bagay tou piti. Pa bliye tou, dekonsantrasyon an ap mache paske si nou vini la a le maten oubyen lapremidi nou pase, afliyans ke nou konn wè deyò a, se pa menm bagay la. E sa k fè sa, sant yo ke yo louvri yo ap mache byen, y ap delivre paspò yo. E chak jou m ap gade ke demann de paspò nan sant yo ap ogmante. Sòti mwa avril 2016 pou rive jounen jodi a, sou 379 000 moun ki te bay fè paspò, genyen 310 000 ki fèt, alòske genyen 69 000 lòt ki poko fèt akòz pwoblèm teknik, daprè Joseph Cianciulli, ki pwomèt pou l bay paspò ki nan faz pwodiksyon yo nan yon tan ki pa twò long. De avril 2016 a 26 avril yè 2017, imigrasyon resevwa demann de 379 000 paspò. Nan 379 000 sa a, imigrasyon pwodui 310 000 paspò. Nou gen 69 000 ki an reta. Reta poukisa nou gen, ou konnen, nou gen dè ekipman e y ap travay, n ap travay 8 è, 12 è, pafwa 13 è tan pa jou, ekipman yo ka fè yon ti kanpe, e se pou nou ranje yo. Joseph Cianciulli deplore lefèt genyen 30 000 paspò mèt yo pa vin pran yo ki nan sèvis livrezon direksyon imigrasyon. Li fè konnen genyen nan yo ki menm kòmanse ekspire. Il faut que tout moun konnen ke imigrasyon sa a isit lan la, gen 30 000 paspò ki chita anba nan livrezon ke yo pa vin reklame. Pami paspò sa yo, gen de paspò ki deja perime. Bò kote pa l, responsab direksyon teknoloji enfòmasyon ak kominikasyon nan ministè enteryè, Jean Osselin Lambert, fè konnen moun ki swete mande yon randevou pou vin fè paspò oubyen sila yo ki gen difikilte pou jwenn dokiman sa ka rele nan nimewo 105 pou enfòmasyon. Nou kreye yon nimewo ki rele 105, 1 0 5. Ou peye l san frè, ou gen aksè pou imigrasyon, ONI, Achiv Nasyonal. Ou gen aksè pou w mande yon enfòmasyon, pa egzanp, an s ki a trè imigrasyon, nou ta mande moun yo, anvan yo vini la, si yo gen de dosye ki te la lontan, rele 105 lan, ou di l nimewo dosye a, epi l ap di w dosye sa pare, ou mèt vin chèche l. Telefòn sa a, li ouvè tout jou ki ouvri yo, lendi ou vandredi, jou ferye yo pa ladan l, samdi, dimanch pa ladan l, e de 8 è a 4 è. Pou moun ki poko depoze yo, y ap fè nimewo sa a, e nan nimewo sa a, y ap jwenn yon operatè e se konsa li pral pou tout zòn metwopolitèn nan, w ap pran yon randevou. Aprè Pòtoprens, Taba, Petyonvil, moun Dèlma, Kafou ak Kwadèboukè ap genyen nan yon tan ki pa twò long sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite nan komin pa yo, daprè enjenyè Jean Osselin Lambert. Marie Andrée Bellange, Vision 2000. Merci Marie Andrée Bellange. Lòt enfòmasyon, International Development for Knowledge and Trade, an tèt kole ak Natcom, lanse yè jedi a, lotri elektwonik ki rele Bòlèt Pi Pre. N ap envite w koute youn apre lòt responsab relasyon piblik Natcom nan, Emma Alaham, ak responsab AD4 la, Stéphane Sanon. À la différence typique de la bolette habituelle, est une nouvelle marque de produits fascinants que tout joueur détenteur légal d'un téléphone et d'un numéro attribué par la NATCOM peut jouer en toute sécurité et en privé à partir de son téléphone portable, n'importe quand et n'importe où en Haïti. À partir d'un short code utilisé à cet effet, les abonnés de la Natcom peuvent profiter de la loterie mobile pour tenter leur chance. En tant qu'un leader en technologie de télécommunication et un pionnier dans l'innovation, la Nationale Télécom SA propose à notre partenaire Idecat notre soutien à ce nouveau produit rénové dont la mission est de faire gagner plus de joueurs avec la devise Genyen pi souvan. Se yon jwèt bòlèt elektwonik ou kapab jwe sou tout telefòn Natcom. Li rann jwèt la pi aksesib. Ou kapab sèlman rete lakay ou avèk telefòn ou, ou jwe bòlèt pi pre. Ou sèlman bezwen yon kòd, se etwal 85 55 dyèz, ou itilize, ou jwe. E aksesibilite ke n ap pale nan bòlèt pi pre a, li lye pa rapò avèk entanperi, lapli ap tonbe, enben ou pap bezwen soti pou al kay yon machann bòlèt pou jwe. Enben ou rale telefòn ou, ou fè etwal 85 55 dyèz nan yon meni gratis, enben ou jwe. Moun ki gen 18 lane, se ou menm ki kapab jwe bòlèt pi pre. Moman rive pou nou raple w pwen nou te devlope yo anvan nou mete bout nan dènye soti nouvèl isit, nouvèl lòt bò pou semèn nan. Ouragan 1, se non yon operasyon lapolis lanse 24 avril pase a nan 3 depatman nan peyi a, Lwès, Nò ak Latibonit. Gen 3000 polisye ki mobilize nan kad operasyon sa, daprè pòtpawòl adjwen PNH la, enspektè Garry Desrosiers, ki fè konnen objektif prensipal operasyon sa baze sou pou bese to kriminalite a. Responsab Konsòsyòm Nasyonal Pati Politik Ayisyen yo kontinye denonse arestasyon ilegal Guy Philippe ki twouve l nan peyi Etazini malgre desizyon Guy Philippe pran pou l plede koupab. Kèk jou avan fèt travay la premye me k ap vini an, platfòm sendika izin tekstil yo denonse move kondisyon travay nan sektè a. Platfòm nan mande gouvènman fè yon entèvansyon epi reklame 800 goud kòm salè minimòm pou 8 èdtan travay. Platfòm sendika izin tekstil yo anonse 2 manifestasyon k ap fèt an menm tan lendi k ap vini an nan komin Pòtoprens ak Wanament. Laprès ayisyèn an dèy, Herby Widmaier ki te fonde Radyo Metropole mouri yè maten a 84 lane. Herby Widmaier te gen pwoblèm kè ak ren, daprè direktè teknik radyo a, Roland Dupoux. Se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl dènye soti nouvèl isit, nouvèl lòt bò pou semèn nan. Pou rete branche Radyo Vizyon 2000 nan yon ti kras tan ankò ou pral gen repriz des Amis de la prière avec Evelyne. Tousuit aprè se pral jounal fransè Info Vision ak Marie Lucie Bonhomme au pont epi Enock Charisma pou te prezante w jounal sa sou tab kontwòl la te gen Harry Junior Désir epi.